Dènye update ki genyen de pwogram nan, mesye dam, e nan yon nòt, ou di mwens yon tweet ke anbasad amerikèn mete deyò nan kòmansman semèn nan la, yo fè konnen ke jiska 17 fevriye ki sot pase la, genyen plis pase 60 400 moun ki soti nan 4 peyi m sot site yo la, Kiba, Ayiti, Nikaragwa ak Venezyela ki sibi verifikasyon. Sa vle di, de lè pwogram nan kòmanse a jiska 17 fevriye ki sot pase a, genyen 60 400, m ta ka di plis pase 60 400 dosye ke yo gade. E nan 60 400, plis pase 60 400 dosye ke yo gade a, genyen plis ke 36 500 ki deja jwenn otorizasyon pou rantre Ozetazini. Sa vle di, ann di gen 60 400 moun ke yo aplike pou yo, gen plis ke 36 500 ki deja otorize pou vini Ozetazini. Mentnan, chif sa a pa vle di ke tout 36 500 moun sa yo, yo deja vini oubyen yo fè vwayaj la vini Ozetazini. Dayè, genyen yon òganizasyon ki baze nan Boston e ki rele IFSI USA, non l se Immigrant Family Services Institute, ki bay yon konferans de près yè kote yo fè konnen nan 36 500 moun ke yo otorize nan kad pwogram Biden nan pou rantre Etazini, Ayiti jwenn 11 300 otorizasyon vwayaj. Donk yo bay Ayiti 11 300 moun. Sa vle di, depi lè pwogram nan kòmanse a, otorite amerikèn yo atravè sèvis imigrasyon nan tèt kole avèk sèvis dwàn avèk fwontyè, yo otorize 11 300 Ayisyen rantre Ozetazini. Mentnan, mesye dam, selon sa òganizasyon an fè konnen, nan chif sa a, se sèlman 5 600 Ayisyen ki rantre sou sòl ameriken an. Sa ta vle di kisa? Sa vle di, gon bann moun ki Ayiti la ki gen otorizasyon vwayaj yo ki poko janm vini Etazini, ki ka evalye a anviwon 6 000, si n ap gade chif 11 300 an. Sa vle di, depi lè pwogram nan kòmanse, nan 4 peyi y ap bay otorizasyon pou vin Etazini, sitwayen ki sot nan peyi sa yo, Ayiti pou kont pa l gen 11 300 otorizasyon vwayaj. De sa, gen sèlman 5 500 ki vini Ozetazini. Responsab òganizasyon sa a ki se Doktè Gabo Gérald nan kad konferans de près sa a, li mande moun Ayiti yo tanpri souple, si otorizasyon vwayaj la nan men nou, fon jan achte biyè nou rantre. Paske s on pwogram ki gon epe Damoklès sou tèt li. Dayè, 20 eta repibliken ki atake pwogram nan nan lajistis, semèn ki sot pase la, yo mande yon enjonksyon preliminè pou kanpe pwogram nan imedyatman annatandan ke pwosedi jidisyè yo avanse. Sa vle di, dat 7 avril k ap vini la, padon, 7 avril, tribinal la ap genyen pou l deside sou enjonksyon preliminè sa. N ap raple, jij Drew Tipton, ki gen repitasyon pwòch repibliken, ki abitye dayè pran desizyon kont administrasyon Biden nan, oudimwens kont pwogram ou plan Biden vin avè l nan kad manda li a, enben jij sa a, anpil moun krenn ke l pa pran yon desizyon an favè eta repibliken yo. Donk pou sa, Doktè Gabo Gérald mande moun ki genyen dokiman sa a nan men yo, degaje yo rantre paske w pa konnen kisa ki ka pase. E paralèlman, responsab òganizasyon IFSI USA a, li mande fanmi ki Ozetazini yo, si yo gen yon moun yo vle ranpli pou yo, fè sa rapid. Yon moun ki Etazini la ki gen yon frè, yon sè, yon kouzen, yon kouzin, yon pwòch, yon zanmi ke l ta vle aplike pou li, rale òdinatè l, fè aplikasyon an rapid paske nou pa konnen kisa ki ka deside. N ap raple ke otorite amerikèn yo te pwomèt nan kad pwogram sa a, nan 4 peyi yo, kòman y ap divize l, y ap oktwaye oubyen y ap bay 7500 viza imanitè chak mwa pa peyi. Sa vle di Kiba, Ayiti, Venezuela, Nikaragwa, otorite amerikèn yo te pwomèt ke yo chak ap jwenn chak mwa 7500 viza imanitè nan kad pwogram sa. Vil, Luckson, donk Luckson Sainvil, ou di jiska prezan se anviwon 11 mil ayisyen ki sanse otorize pou rantre sou teritwa ameriken nan kad pwogram sa a, e m ta ka di, anfèt, se mwatye ki sanse rantre. Donk, mentnan, gon pwoblèm mwen wè ki gen la a, se ke moun ki aplike yo, yo pran anpil tan ou plis tan ke avan pou yo reponn yo. Èske pwoblèm sa a, sèvis ki ap trete dosye sa yo bay enfòmasyon sou sa pou konnen poukisa tout tan sa a pran avan yo reponn moun ki aplike yo? Alò, se yon kesyon ke anpil moun ap poze dènye semèn sa yo, paske gen de moun ki gen yon mwa e menm plis depi ke yo gen yon pwòch ki aplike pou yo nan kad pwogram sa a. Pa genyen yon, m ta ka di, yon eksplikasyon klè e dirèk sou sa ki fè USCIS oubyen otorite amerikèn yo pran tan pou yo reponn yo. Gen de moun yo reponn 2, 3 jou aprè, gen moun yon semèn, 2 semèn, e gen moun ki ap ret tann jiska yon mwa aprè yo poko janm di yo anyen. Anpil moun fè apèl, yo rele USCIS, e gen moun ki rele CBP, ki se sèvis ki kontwole kesyon fwontyè avèk imigrasyon isi Ozetazini. Majorite apèl yo, lè moun yo fè yo, otorite yo gen yon grenn bagay yo di w. Yo di w yo gen anpil demand, yo oblije pran tan, e se youn nan rezon k fè yo reponn moun yo aprè anpil tan. Men n ap raple ke USCIS te bay yon presizyon dènyèman nan kad yon tweet ke yo fè, e enfòmasyon sa li mansyone sou sit ofisyèl yo. Yo fè konnen ke benefisyè yo, benefisyè pwogram Biden nan, yo kapab tann plis ke 90 jou avan dosye yo trete. N ap raple ke anbasad amerikèn, sa gen youn ou de semèn de sela, te fè konnen imigrasyon amerikèn di dosye a ka pran 90 jou de lè yo depoze l la pou yo reponn ou, ou dimwens pou yon desizyon sou li. Ebyen, USCIS, sou sit ofisyèl li, fè konnen benefisyè yo kapab tann plis ke 90 jou. Rezon an, se ke imigrasyon di yo gen yon pakèt demand y ap resevwa, sa ki vin fè ke yo bezwen plis tan, non sèlman pou yo trete dosye yo, reponn rapid, men tou pou yo tounen nan delè nòmal yo. Sepandan, USCIS ki se sèvis imigrasyon Ozetazini yo di ke si moun ki aplike pou ou a li pa bay prèv nesesè oubyen li pa bay ase de eleman ou dimwens evidans finansyè nan kad aplikasyon an, sa ka rive ke li pran plis tan pou yo kapab reponn li. Donk, USCIS yon ti kras vle reponn moun k ap tann yo. Èske se yon fason pou l di ke pa met nan tèt nou ke dosye a pral, yo pral reponn li de jodi a demen oubyen de yon semèn a yon lòt? Ebyen, pou yo eseye kalme tout moun, anbasad amerikèn te di 90 jou dènyèman, yo menm yo di li ka pran plis ke 90 jou, e rezon an, se paske de lè pwogram nan kòmanse a lè n ap pale a la, demand yo vrèman, vrèman vin 4 fwa, 10 fwa e 30 fwa plis ogmante, sa ki vin fè ke travay la li vin plis nan men yo. Alò, tandans lan montre ke lè pwogram nan te fenk lanse, mesye dam, fanmi ayisyèn yo te yon ti jan retisan. E moun ki te plis oze yo, se yo ki pase. Byenke genyen tou ki te aplike depi nan debi pwogram nan ki pa bon. Men gen anpil moun depi lè pwogram nan te lanse a, depi menm jou a yo aplike e genyen plizyè nan moun ki aplike nan premye semèn yo ki jwenn rezilta menm lè se pa pou tout moun ke yo te aplike yo. Donk, premye vag la l pa t anpil, Donk, lè Ayisyen kòmanse wè pwogram nan sanble serye, se lè sa anpil fanmi vin vide, y ap aplike pou moun, e USCIS di demand yo vrèman anpil, se sa k fè yo pran anpil tan pou yo reponn sponsor ki ap aplike yo. Luckson Servil, nou ka di ke se Sen Toma yo, se yo menm ki vrèman premye benefisyè pwogram sa, e lòt gwoup moun ki aplike yo, donk majorite nan yo poko reponn yo. Lòt kesyon n ta renmen gade avèk ou, etan done gen yon presyon la, e men nou wè sa nan ayewopò a, kote pifò moun k ap vwayaje, sitou k pral Ozetazini yo, se moun ki rantre nan kad pwogram sa. Pandan avyon k ap vini soti Ozetazini yo vini a mwatye vid oubyen a mwatye plen, èske sa aji sou pri tikè yo, tikè pou ale Ozetazini patikilyèman? Alò, mwen jwenn de temwanyaj de Ayisyen, de fanmi bò isi a ki di, premyèman, tikè yo, yo monte, men genyen moman oubyen gen jou ou vle vwayaje ou pa ka jwenn plas. Nou konnen konpayi ki plis popilè an Ayiti, san n pa fè piblisite, ou konnen gen JetBlue, gen American, gen Spirit. 3 konpayi sa yo, se yo menm Ayisyen plis ap tcheke pou yo achte biyè. Donk, temwanyaj ke mwen resevwa, se ke tikè yo, efektivman, yo monte. M raple m gen yon zanmi ki di m la pou l te achte tikè pou yon moun pou vin Miami la, e li te menm gen de tikè ki menm ale jiska 4 a 500 dola. Alòske gen moun ki konn, ou konn ap vin Etazini la, w ap jwenn tikè 200, menm anba 200, sa pral depann de ki peryòd e nan ki moman. Donk, se si ke tikè yo monte e mwen genyen de temwanyaj konsa. E paralèlman tou, gen de moun, sa depann de ki kote yo prale. Nou konnen eta yo, yo varye. Donk, yon moun ki pral New York, se p ap menm pri si pa egzanp w ap vini Miami, e vice versa. Donk, yon moun la ki gen otorizasyon vwayaj li, otan ke w ap pran tan pou kapab achte biyè pou vini, se otan ke biyè yo ap vin pi chè. Donk, ou konnen, bagay la e biznis li ye, e konpayi ayeryèn yo wè ke gen anpil Ayisyen k ap rantre nan kad pwogram nan, e si kliyantèl la ap ogmante, se si ke yo pral fè yon ti monte l pou yo kapab ogmante pwofi yo, paske yo konnen efektivman nou bezwen ale. Men pandan n ap pale de sa la tou, Pierre Renel e Guerrier Johnny Ledy, gen anpil moun ki poze m kesyon pou mande m, èske si pa egzanp yo aplike pou yo, moun ki aplike pou yo a, li nan yon state byen detèmine, èske se nan state sa dirèkteman ke li dwe ale? Selon sa de teknisyen e de moun ki metrize pwogram nan fè m konnen, ou pa oblije. Ok, ou pa oblije. Ann di pa egzanp, yon moun ki gen yon sponsor ki New York ki aplike pou li, ou pa oblije pran avyon pou ale New York dirèk. Ou kapab, si w vle, ou pase pa Fort Lauderdale, ou ka pase pa Miami. Otomatikman, ou fin rantre sou teritwa la, yo dakò rantre, yo mete so pawòl la pou ou. Ou gentan la deja, ou ka soti de Miami, ale New York, ale nan nenpòt lòt state ou vle ale. Donk, m te vle fè presizyon sa pou de moun ki konn ap mande m, èske yo oblije ale dirèk kote sponsor a ye a? Non, ou pa oblije, ou ka fè tranzit. Sof ke m gen anpil temwanyaj ki fè m konnen gen de moun ki vwayaj Etazini an se sanse premye vwayaj yo, sa vle di premye fwa yo kite Ayiti, e menm de moun premye fwa yo pran avyon. E anpil moun konseye m, di Luckson, please, di moun yo, si moun nan se premye fwa li pral pati, evite l fè tranzit la. Dayè gen de moun ki abitye vwayaje, yo konn pèdi nan tranzit, yo rate vòl, eksetera, eksetera. Donk, evite moun yo sa pou yo pran 2 avyon. E si moun nan ka ale dirèkteman New York, kite l ale, pa al fè l pase pa Miami oubyen Fort Lauderdale pou l pran yon lòt avyon pou l al New York. Gen de moun ki ka yon ti jan konfi, sitou si moun nan se premye fwa l ap vwayaje, patikilyèman nan yon gwo peyi tankou Etazini. Tankou m ap gade anba live la, la gen moun ki di gen tikè ki ale jiska 700. Ou wè m di 4 a 500, Gen de moun ki di tikè yo ale jiska 700 dola, gen moun ki, alò fò n di gen anpil moun tou ki pase pa Kap Ayisyen, gen moun ki pase pa Pòtoprens, men nenpòt kote w pase a, patikilyèman nan moman kote pwogram nan vrèman an vòg, anpil Ayisyen ap kite, tikè yo vrèman monte e si w gen otorizasyon nan men w, bat pou w fè l rapidman. Premyèman, pou evite tikè k ap monte, men tou pou pwogram nan pa fèmen sou ou. Luckson, èske ou apwoche de benefisyè e ou gade premye moman yo Ozetazini, kòman yo ap eseye entegre yo, piske te gen de pwomès pou akonpanye yo pandan 8 premye mwa yo avèk yon anvlòp de 400 dola. E kòman sa ye pou de moun petèt ou pale avèk yo ki apèn rive? Alò, mwen pale avèk plizyè moun ki rive deja, e gen de entèvyou ki planifye ke m ap gen pou mwen fè, paske se de repòtaj vivan, de bagay ki ap trè touchan, se pa bagay m pral ret nan telefòn pou m pale a moun, yo gen de entèvyou ki ap planifye. Premye bagay la, se ke gen de moun ki kòmanse ap plenyen, bon, le fè ke yo deja aplike pou kat travay, bon, yo poko reponn yo. Fò m di tout moun ki rantre la, bon, isi a, se yon sistèm. Gen de moun ki isi, pa egzanp, ki aplike pou yon seri de bagay, yo poko janm reponn yo. Bon, ou menm si w fenk vini, m panse li t ap pi bon pou w pran ti pasyans, eksetera, e pou w kapab jwenn kat travay la. Donk, si w fè yon demann, li t ap mye pou w fè ti tann, paske gon tan ke pwosedi yo, yo menm yo pran. Lòt bagay ankò, mwen konnen gen de moun ki kòmanse ale nan ti kou anglè yo, ok, pou kòmanse degoche yo nan lang nan. Gen de moun, yeah, of course, of course. M ap veye, m ap veye, m ap veye, m ap veye, Johnny. Gen de moun tou ki, pa egzanp, ki Ayiti, ki ap eseye mete ti anglè yo sou yo. Gen de moun lè yo vin isi a, gen moun m konnen ki kòmanse al lekòl. Lòt bagay ankò pou n konnen, gen de moun tou ki gentan kòmanse ap ranje chita yo, ranje chita yo dan le sans ke aprè 2 zan, kisa k pral rive? Gen de moun ki pa bezwen panse kisa yo pral fè lè pwogram nan pral rive a tèm, oubyen lè pawòl yo ba yo, oubyen otorizasyon yo ba yo pou yo ret sou teritwa a, yo p ap tann se lè l rive. Gen de moun la ki te gentan gen plan yo, swa fiyanse yo, madanm yo t ap tann yo la, e gen nèg la ki gentan kòmanse ap fè sa pou yo fè, oke. E nèg ki ap marye, nèg k ap fiyanse, nèg ki gentan ap gade tou de lòt opsyon, e pou si toutfwa 2 zan ta rive, swa administrasyon Biden nan ta pran yon desizyon ki pa an favè benefisyè, ou dimwens, repibliken ta pran pouvwa epi yo ta vire bagay la tèt anba, epi sa w tande a la, tout moun ki te rantre yo, yo petèt kapab nan cho. Donk, pou sa, gen de moun ki deja kòmanse ap poze pyon, ap depoze pyon, deplase pyon, pou konnen kisa yo dwe fè. Paske lè w vin isi, pa egzanp, ann di ou vin a yon viza, ou gen plizyè opsyon devan w. Ann di twa. Premyèman, ou gen dwa marye a yon moun, li ka yon sitwayen ameriken, li ka yon moun ki gen yon senp rezidans, sof ke moun ki sitwayen ameriken an, se evidan ke l ap pran mwens tan, li prale pi rapid. Dezyèmman, ou kapab vin genyen yon stati pèmanan, yon kat rezidans, apati de yon pwosesis azil, pa egzanp. Ann di ke yon moun ki vini la nan kad pwogram Biden nan, epi depi lè w sot Ayiti, ou mache tou danble, pa egzanp. Lè m di tou danble a, ann di w se yon moun ki te sibi atak, eksetera, gen bagay ki te rive w ann Ayiti, ou te gen pèsekisyon, eksetera. Ann ta di ke ou te deja genyen sa yo ann Ayiti, e ou te gen prèv pou yo. Epi kounye a la, ou vin vwayaje nan kad pwogram Biden nan. Sa a se yon opsyon ou ka itilize. Ou ka mande azil, byenke pwosesis azil se yon bagay ki pran tan isi. Non sèlman, alò, y ap voye sosyal ou ba ou, y ap voye kat travay ou ba ou, w ap ka travay, w ap legal sou teritwa a, men gen moun ki konn pran tan, non sèlman pou yo ale nan entèvyou, men tou aprè entèvyou a, tan pou yo reponn ou an, li konn vrèman long. E menm la ankò, pa gen garanti, ou konn fin tann pandan yon bon tan, epi w al nan entèvyou, ou tonbe, ou tande yo refize w demand dazil la e lè konsa ou nan cho. Donk twazyèm opsyon an se yon bagay ki sou chans, si pandan ou la epi administrasyon ki an plas la, li ta bay yon nouvo TPS pa egzanp, yo ta deziye Ayiti ankò pou TPS, kòm ou deja sou teritwa a, ou te rantre legalman, ou kapab aplike pou yon nouvo TPS si toutfwa administrasyon an ta bay li. Donk, 3 opsyon sa yo, se yo legalman ke m konnen. M pa konnen si genyen lòt, men se 3 sa yo ki legalman yon moun ki rantre nan kad pwogram Biden nan genyen, si toutfwa ou pa ta vle 2 zan an rive sou ou, si yon desizyon ki p ap an favè w ta pran, konsa w ta gentan ranje kabann ou avan dòmi nan je w. Oditè Luckson Sainvil, mwen gen yon moun mwen aplike pou li depi 18 janvye, vandredi a li resevwa lèt pou entèvyou pou yon rezidans pèmanan e le 21 avril, ki desizyon, ki meyè desizyon li ta sipoze pran? Alò, si m byen konprann, yon moun ki sou rezidans, li gen randevou 21 avril? Wè, li di mwen, mande Luckson pou mwen, yon moun mwen aplike pou li depi 18 janvye. Vandredi a li resevwa lèt pou entèvyou pou yon rezidans pèmanan. Enben, li pral, wi, li pral nan entèvyou a 21 avril. Donk, li di ki meyè desizyon li ta sipoze pran. Li ajoute, alò, mwen te aplike pou rezidans, yo reponn li pou entèvyou a 21 avril, kisa mwen dwe fè, piske mwen te aplike pou li nan pwogram Biden nan? Alò, ou konnen mwen, m toujou pridan, depi bagay la pa nivo m, oubyen l pa nan chan de konpetans mwen, m pa twò kouri sou li, e pwobite entèlektyèl oblij. M panse yon avoka ta kapab reponn kesyon sa a pi avèk plis presizyon e jiridikman moun nan ta konnen kisa l ka fè. Men lojikman, yon moun ki sou rezidans, alò m di lojikman, e m pa pale kòm avoka, lojikman m panse yon moun ki gen yon randevou pou rezidans, li t ap mye si w ale nan randevou a, menm si yon moun ta aplike pou ou nan pwogram Biden nan. Mentnan, m pa konnen èske yo pral poze w kesyon nan entèvyou a pa rapò avèk aplikasyon pwogram Biden nan, sa mwen pa konnen l. Men, si yon moun t ap tann rezidans, ou rive nan nivo entèvyou, gen anpil moun k ap tann entèvyou la ki pa ka jwenn. M panse li t ap mye pou moun nan al nan entèvyou a, e pa al nan entèvyou a tou li gen konsekans li. Donk, pou mwen menm, lojikman, se ta al nan entèvyou a. Men jan m di a, m panse li t ap mye si yon avoka ta reponn kesyon sa. E dayè, genyen yon ofisyèl ameriken ki se Blas Núñez Neto, ki se asistan sekretè deta pou kesyon fwontyè avèk imigrasyon nan depatman sekirite enteryè Ozetazini, ki te di ke pwogram Biden nan pa gen okenn mwayen ou ka konpare l avèk yon rezidans. Donk sa vle di, li te ankouraje yon moun ki gen yon pwosesis rezidans, li t ap mye si ou tann pwosesis la fini olye ou rantre nan Biden nan. Byen ke gen anpil moun ki rantre nan Biden nan, genyen ki bon, ki rantre. Lè w vin isi, USCIS di w ap kapab ajiste estati w. Men ofisyèl ameriken sa di, li t ap pi bon si w pridan sou pwogram sa paske ou gen plis avantaj e benefis nan rezidans la. Donk, yon rezidans avèk yon pwogram Biden k ap dire 2 zan, se pa menm bagay. Donk, yon moun ou ta gen pou fè yon chwa ant pwogram Biden nan rezidans lan, si w rive nan nivo entèvyou, m panse se ta entèvyou a pou chwazi, lojikman. Tou ale Luckson, paske nou oblije monte drapo a. N ap pale nan semèn k ap vini an. Ebyen, n ap pale nan semèn k ap vini an, e m panse genyen de lòt update k ap vini, piske mwa mas, mas sa se yon mwa ki ekstrèmeman enpòtan e definitif pou pwogram nan. Paske.